Hoy les tenemos una buena noticia a los ciudadanos de Haití que están buscando justamente el permiso de permanencia definitiva. Acabamos de tener una reunión con John y la buena noticia es que a partir de la semana pasada, cualquier ciudadano haitiano que necesite su certificado de antecedentes penales del país de origen y se haya inscrito en la regulación extraordinaria, puede ir a cualquier Chile Atiende y ellos internamente pueden descargar el certificado y cargarlos para la solicitud de la permanencia definitiva. Pero esto no termina ahí. Para el resto de los ciudadanos haitianos que están residentes en Chile y que a futuro quieren pedir la permanencia definitiva, nosotros, a través de la Cancillería chilena, estamos pidiendo al gobierno de Haití el resto de todos los certificados de antecedentes de todos los haitianos en Chile. La gracia es que todo ciudadano haitiano, independiente si estaba en la regularización o no, puede ir a Chile Atiende, donde tendrán cargado su certificado de antecedentes. Lo que sí es que les pedimos paciencia y una vez que los certificados empiecen a llegar desde Haití, nosotros les vamos a avisar que están listos para descargar en Chile Atiende. Bueno, jan direktè a sot di l ke nou te nan yon ti rankont avè l, e sou pwosesis ke moun ki te nan regilarizasyon ki pral poste pou pèmanans definitif, kapab gen chans ale nan Chile Atiende, kapab poste nòmal san yo pa bezwen voye fè sètifika ankò. Paske sa deja regle ke menm sètifika ki te rive isit pou moman regilarizasyon an, yo tou ap konsève pou moun nan kapab poste pou definitif. Pou le moman, tout moun ki te enskri nan pwosesis regilarizasyon an kapab ale nan kèlkeswa Chile Atiende, kapab remèt dokiman yo pou yo poste pou definitif. Tande byen, si ke paspò w pèdi, paske menm nimewo paspò w te enskri nan pwosesis lan, se li yo rekonèt toujou e se li tou ki nan baz done yo a. Si paspò a te pèdi, ou ta dwe fè paspò a, men nimewo paspò a avan toujou mansyone nan paspò a, nan yon ti pati pa anlè. Ou ka toujou al avè paspò a, epi y ap resevwa dokiman nan men w pou w kapab poste. Donk, m panse sa se yon bòn nouvèl pou nou. Donk, tout moun kapab byen poze kounye a, pa bezwen fè tèt cho, ale nan Chile Atiende, nou kapab poste pou pèmanans definitif san pwoblèm. Mèsi.